Ou pa wè pandan semèn ki pase a la, kanal, koze kanal te kanpe, tèlman e zen Jimmy Danger a yo rete. Lè k ap fè videyo menm jan a moun k ap chache clout. E, Jérémy, Jérémy Méry, Jérémy Méry, bagay sa m pa ka pale de li, m pa ka pale de li, m eseye, lè m tande nouvèl la, m eseye ekri misye, m rele l, m pa jwenn li. M pa ka di wi ni non. E sa fè m pa janm opine de li, pa poze m kesyon an silvouplè. Paske si se vre, bagay sa fè m mal paske misye big patnè m li ye. Si se vre. Men si se pa vre tou kè m ap kontan anpil. Monchè, m te wè dam nan, m te wè dam nan ap pale, m pa konnen. Man, anyways, but m pa ka opine de li. M pa ka di ni wi ni non. Yeah, that's it, that's it. Pa gon moun ki ka di si l mouri a si l pa. Jan m ap swiv la, e konsa m ap swiv, m ap gade. Ou konprann? Yeah. Yo di l ap antere 21. Tann 21. Li te 14 kounye a 21. Mwen bon bon. Ou wè tout betiz k ap di w ap mouri yo ki swadizan di wannabe rapè yo. Ou konn poukisa yo di sa? E paske yo konnen m se yon nèg ki gen gwo kòlè. Men Fantom pa m vann gwo kòlè m nan pou yon spageti. M pral di kòman rap mouri epi m boum! M lage pou rap rebonte epi pou yo vin parèt pou yo vin shine. N ap kaka bann chawony. Jeneral la pa nan rans avèw tou. Pa gen piyay, yon nèg, wè lè rap la remonte la, yon nèg wap vini tou mache chèche 15 mil, 15 mil manman w mete l prè. Wi, men granmoun sou. Gade, reyon solèy mwen ta pral klere nèg pou granmesi la menm. Wi, se pòno ap fè kontinye pou fè pòno sanble 15 mil. Fè pòno, mwen m pa pa gen solèy, mwen m pa pral klere ankenn non mòdè fè. Jiska prezan papa. E ou k poko vle m atake w, depi w vle m atake w, bwa kale. Tande papa, men fokis m ba w la, m ba w fokis kote w ye a. Fin fè prepare album ou an pou n sòti l apre. Pa gen ankenn bagay ou pa bay moun la. Fokis ou la papa. That's it. Yo di betiz la pap pa vini. Non men chawony tout moun konn sa. Bon, dat ayisyen ap fè betiz, se betiz yo fè. Men e vre men. Ou wè nèg a, gade, ou wè nèg a rapè l ap di w rap, rap, hip hop, rap is dead. Wi, wi, Ok, bon ou rapè, ou rapè w ap di rap is dead. Fè yon bagay pou l leve. Ou wè se yon ranpè w ye, ou pa rapè. Jeneral la gen de seri de bon pawòl. Non men e vre. Oh, rampè, Mister P, rampè. E vre rampè nèg la yo ap di rap is dead. Si w se rapè, si w se rapè ou pa ka di rap is dead. Se bagay sa l ye, y ap tann chwal la galonnen epi pou yo vin pou yo vin jafe. E y ap manman, bèl titit, bèl titit, bèl titit. N ap kaka. E ou k pou fè rap la, e ou k pou fè rap la leve nan sèkèy la, Fantom. Fwa sa, fwa sa, li pa menm jan, pa byen piyay la. Pa de gaspiyay. Fwa sa e pou yo tann, pou yo tande klasik. Non men kòman rap is dead la menn? King Shit pap frape, Bourik pap frape, sa yo pa fè pati de hip hop yo menm? Èske yo pa fè pati de hip hop? Yeah. Nèg a yo tou. E tèlman nèg a yo wannabe wi. Vin fè rap, ap vin show off, vin fè fo. Nèg yo fake anpil. Mesye, mesye m tèlman kwaze a fake nèg papa. Tonnè kriz boule mwen menm. Si m te ka remonte letan, m t ap tèlman kraze bèk yo papa pou fake. Bagay grav wi menm. Nèg yo fake anpil wi apa. Nèg a rapè pou l tou rapè. Ok. Ki wòl ou jwe? Sa l ye yo vin jwenn bòbòt la tou ouvè tou laj, Barikad Rockfam, Misty tout gwoup yo fin ouvè bòbòt la byen laj, yo vin fè kapòt yo foure l. N ap pran ekoulman, si n pa pran sida tou. Papa rap la ap tiye m. Non men, vre nèg yo pran fucked up big time. Yo fucked up big time. Ok, tande yon pawòl. Tande yon pawòl. Kòman m fè rapè pou m ap di rap is dead? Bon m fè bon m la pou mouvman an tou. Lè rapè a se youn konplete lòt. Depi e rapè ye youn konplete lòt, sa fon bese, lòt la monte. Li pran mayèt la. Ou pa konprann non. Menm jan ou vin bese de mwen, lòt pran mayèt la pou m kenbe mouvman an vi. E tèlman yo pa fè se tèlman yo pa fè mouvman, yo pa fè mouvman, non yo pa fè mouvman, y ap fè rap pou fè moun wè, pou ti bout viza, pou ti bout moso pen. Epi pou m ba w pawòl papa, tout rap se si, rap se lò w tande nèg yo ap di a. Nenpòt kòb k ap gen pou fè nan rap la, wa tonnè boule m w ap sezi wè sa. E Fantom Izolan k ap toujou fè l wi. Wendyy Fantom Izolan, e moun sa yo k ap toujou fè kòb la wi. Ou pa konprann non. Gen bagay ou pa ka bay tèt ou. M ap fè ti bagay wi papa. Hein? M ap fè ti bagay nan wout la wi. Gade, pa, gade, pa midi ti wòch goute grès. Tout sa m genyen pa ou mèt pran yo. Non, men gen bagay ki degoutan. M pral ba w pawòl. Tande, Ifat. Ou wè konpa? Menm lè nèg yo ipokrit, menm lè nèg yo ipokrit nan konpa, w ap wè Zafèm sòti, w ap wè tout moun ap di w bravo. Menm lè yo fè l an ipokrit, wi. Ou pa konprann non? Men pa rapè non papa. Rapè e bagay ki pi sal wi. Rapè e bagay ki pi sal, ki pi pa pwòp, ki pi ipokrit wi. Yo pa respekte kouraj moun. Antouka. Rapè, rapè, yo pa respekte an jeneral. Mwen menm pa respekte m. Nenpòt jan yo vle m ap fè yo respekte m. Lè m jwenn avè w m pete dan w. M krabinen w m fè w respekte m. Mwen, non e pa blag non Fat ou konn kijan m ye. Nèg anpil nèg pa bay dèyè telefòn wi. Wè lè yo parèt devan m yo dous kou masisi. Dous kou masisi. Yo vin pran sa yo bezwen an pou yo ale. E Mister P, pa gen pwomotè, pa, ban m ba w, dayè pa gen yon endistri mizikal. Pou ta gon endistri fò ta gon, fò ta gen sa yo rele demachè, yo konn rele relasyon, yo konn rele relasyon piblik, manadjè, manadjè, bon manadjè yo chak gen wòl yo. Fò ta gon demachè, sa lè m di demachè a se mo k pi kouran pou m di w. Se moun k ap pran zèv yo al mennen l nan lòt kote. Afriken ki vin jodi a, se Akon wi ki te kòmanse fè yon wout. Pòtoriken ki vin ap mache la, Fat Joe fè yon wout. Yo pran yon bagay yo mennen l al prezante devan de seri de bagay. Men e kesyon de lang mizik ye. Mizik pa kesyon de lang mèt la. Ou wè dat konpa la li pa janm ka entènasyonal. E sa fè Zafèm ba l respè. Zafèm a kreyòl li al fè bilbòd li fè yon ekip bagay mesye. Zafèm fè milyon la wi albòm li an san l pa t ko jwe wi. Nou genlè pa konn sa. E a ti kòb non. An di 2 milyon egzanplè vann 2 milyon bagay vann sou. Youn nan bagay, youn nan bagay, Mister P thank you, youn nan bagay n ap felisite Zafèm tou jiskaprezan nèg yo poko sòti videyo. Yo poko sòti videyo. Tande, djaz sa pa. M wè kounya. Yo poko menm sòti videyo, non? M pral ba nou yon bagay nou pa swiv la. Non, jiskaprezan. M pa konn ki bif nèg yo ap regle nan bagay konpa, non. W ap gade tout medya kounya ki pa jwenn ti moso gato nan Zafèm nan, yo vle kanpe anfas li. Y ap di w sesi se lòt bò. E pa vre, monchè. E pa vre. Zafèm, ou wè Zafèm? Ou wè albòm sa k sòti a, m te di l nan yon tweet. Albòm sa k sòti a, albòm Dener Ceïde, solo Dener Ceïde li te ye. Albòm Zafèm nan poko sòti non. Ah, ah, rete pou mwen. Oh, ok. Talè ap wè l. Sonje sa m di nou an la, ret la pou nou wè. Ou konn pwoblèm nèg yo? Nèg yo vle tout tan se yo pou mennen. Lè Reginald Cangé te sou ban an, li te pran kè l, li pa t pale ankenn moun mal. Kounye a, kite nèg la mennen. Kite nèg la mennen. Wi, kite l fè chemen l. Moman pa l. Kite l mennen. Kite l mennen. Gon lòt, gon nèg, gon nèg, gon nèg ki te depite, gon nèg ki te depite, tande, gon nèg ki te depite, m tande l di konsa, o Zafèm pa yon djaz, Zafèm pa yon gwoup. Paske de nèg yo toujou abiye menm jan lòt djaz pa parèy. Si w gad Tropicana se lòt bò. Sa w te, bon, depite sa li menm, se yon ti ponp dlo m wè l t al inogire wi pandan l te depite, anyen ankò non. E nèg yo la y ap kritike. Mwen menm, mwen menm, gen pou m pale avè yo, patnè. Gen pou m pale avè yo, m ap pran san, m ap tann albòm FM nan vin sòti. Albòm FM nan vin sòti. Nèg yo mechan twòp, monchè. Nèg yo mechan twòp. Lè bagay la bon, di l bon. Pou w wè se menm nèg ki pou ta pouse. Ban m ba w, se tout tan, men kijan game nan Ayiti, mizik ayisyèn nan ye. Tout tan se pa yo, menm lè bagay la bon, si yo te tout te met dèyè l pou yo pouse l ale, l t ap rive lwen wi. Non, e pa yo li ye, yo pa ladann. Yo pa ladann. Yo ipokrit. Ebyen sa fè peyi a eta li a wi. Si m prezidan demen la, m ap fè tout lòt prezidan ki te pase yo ap di fò n tiye misye wi, paske misye pral vin fè n lèd. Non, e pa sa l ye, nou pa fè peyi. Prezidan sa vini, li kòmanse avèk yon plan. Li kòmanse plan lòt la vini, li kraze l pou l fè yon lòt plan. Yo pa janm fè kontinite. Li kraze li fè yon lòt, yeah. Nou gon egzanp wi, nou gon egzanp wi nan kafou ayewopò. Ti plas sa m te konn etidye sou li, papa. Lè yo kraze l, yo fè yon pon wi. Wi, ebyen m pral di w Paul, se sa Sendomeng vin genyen wi. Prezidan sa wè l kite sa yon plan la, nèg yo vini yo kontinye plan an. Yo fè kontinite wi. Ok. Yo gen tèt ansanm, y ap fè peyi. Nou pa fè sa. E peyi y ap fè monchè. Peyi m di y ap fè. Peyi y ap fè. Peyi y ap fè. Nou menm la, nou pral lage de bwa pandye, gade yon kannal. Dat kannal. Men se pou dat kannal sa ye. Dat kannal la pa ko nan mwatye non. E si se pa t patisipasyon pèp, volonte, kannal la pa t ap rive kote l te ye a tou non. Konbyen fwa ou wè leta voye bako lodè l, voye sesi vin ede moun yo? Se a ti wou, a ti pikwa, a ti pèl moun yo kòmanse wi. Avèk dyaspora, ak moun ki gen kèk ti mwayen k ede yo wi. Jiskaprezan, di m ki otorite nou wè k vin ede? Pèsòn. Te gon otorite, men kòman m te ka di sa, yon otolite ki parèt a de twa sak siman nan moun yon vye trelè k ap fè videyo menm jan a moun k ap chache clout. E, Jérémy, Jérémy Méry. Jérémy Méry, bagay sa m pa ka pale de li, m pa ka pale de li, m eseye, lè m tande nouvèl la, m eseye ekri misye, m rele l, m pa jwenn li. M pa ka di wi ni non. E sa fè m pa janm opine de li, pa poze m kesyon an silvouplè. Paske si se vre, bagay sa fè m mal paske misye big patnè m li ye. Si se vre. Men si se pa vre tou kè m ap kontan anpil. Monchè, m te wè dam nan, m te wè dam nan ap pale, m pa konnen. Man, anyways, but m pa ka opine de li. M pa ka di ni wi ni non. Yeah, that's it, that's it. Pa gon moun ki ka di si l mouri an si l pa. Jan n ap swiv la, e konsa m ap swiv, m ap gade. Ou konprann? Yeah. Yo di l ap antere 21. Tann 21. Fat. Li te 14 kounye a 21. Men bon bon. Fat, sa va. Ou wè pandan w bò kote m nan, m espere w, m konnen w aprann, w ap aprann anpil bagay de mwen. Frè m, nou malad nan tout fyèl nou wi. Tout zo. Malad nan tout fyèl nou. Tout zo. Malad nan tout fyèl nou. Nan tout fyèl nou. Paske, papa, e pa moun k ap vin fè, e pa moun k ap vin chanje Ayiti pou nou, non. Se kòmanse chanje tèt nou anvan, lè n chanje tèt nou, lè n chanje tèt nou, n ap wè si Ayiti p ap ranje jan pou l ranje a. M pral ba w pawòl. Èske n vle m di nou pawòl la? Si tout peyi a kanpe Wanament la, nou gen dwa. Yeah, m pral di yon sèl pawòl la. Yes. Èske n vle tande m pawòl? Wi, m ap tande. M pa ka di bagay sa live. Si m di l live, li pral fè twòp tole. M pa ka di l live. M pa ka di l live. Li pral fè twòp tole. Di l non, papa cheri. Di l non, nou gen do. Non, m p ap di l, non, m p ap di l. M p ap di l. E m pa vle l rive nan zòrèy misye pou misye al fè sa tou. Tout solidarite w gen, ou wè ki gen la nan kanal la, moun ap pou vini an. Se paske l gen zen ladan l wi. Paske Ayisyen solidè nan batay nan zen sèlman. Ba yon ti bravo non, Fat Lesaj. Ou wè, m pral di yon pawòl. M pral di yon pawòl. Ou konn sa fè m p ap lage l, gon nèg ki di m lage l. M p ap lage l paske demen yo pral pran l fè l fè tole, yo pral vin montre w m ka moun Wanament ka vin anfas mwen, kèk Ayisyen ki konse pa konprann sa m ap di a pral vin anfas mwen, paske enbesil la, ou pa pale devan enbesil nenpòt jan, m pa pale bagay sa a tout moun. Tande papa. Madam Tim di konsa, ba l on mosyon, Fat Lesaj. Sèl pwen, sèl pwen, talè, sèl pwen m di nou la. Sèl pwen m di nou la, Ayisyen solidè, se nan zen, nan goumen. Kòmsi, ou wè nan zòn nan, m pral montre w pawòl. Fat, ou konprann, ou pral konprann sa m di w la. Nou ret nan, mwen menm avè w, nou ret nan menm zòn. Nou ènmi, wi. On lòt nèg sot on lòt kote, l vin goumen avè w, w ap wè tout moun ap fè kò sou li pandan menm moun lan, menm mwen menm m ap bay nèg la kou tou. Pandan m pa zanmi w. Yeah, yeah, yeah. Ou pa konprann. Frè m, ou wè kanal sa k ap fèt la, gen nèg k ap fè richès yo. Podyab, kè m fè m mal pou ti bòs yo k ap travay a volonte yo. Gen moun ki vin pote pou fè wè yo. Wi. Ah, baz, bagay sa pito m pa pale de li. Pito m pa pale de li. Depi gen zen yon kote Ayisyen prezan. Ayisyen prezan. Ou pa wè pandan semèn ki pase a la, kanal, koze kanal te kanpe, tèlman e zen Jimmy Danger a yo rete. Wi, zen Jimmy Danger. Si te gon lòt gwo zen ki nan pi rèd la demen, w ap tande pawòl. Ayisyen vin fucked up. Epi Ayisyen e zen, e zen k antre zen. Chanpyon, kè m fè m mal pou yo wi. E sa fè w wè, e sa fè w wè dèfwa lè m ap gade, lè m ap pale de yo, m oblije kriye paske kè m fè m mal pou yo menn. Ou pa pran l? Paske mwen yo p ap janm konprann. Fat Lesaj ou pran moun nan? M eseye pran l wi, m wè l pa monte. Madam Tim. Li di l ba l on mosyon. Ou mèt pran Madam Tim nan menm. M eseye. Men l parèt la, Madam Tim di w yè wi. Ou la? Ok, li parèt la kounya. Bonjour. Bonjour. M ap soufri la lontan wi mezanmi. Ah, madam, sorry, e pa fòt nou non. Ou konnen lè Fantom sou live mwen, m pa annik pran moun konsa. Ou wè sa m t ap di nou an? Ou wè brikè a ki tonbe a la, men koute a djòl mwen frèt, m anvi pase yon sigarèt nan bèk mwen. Bèl pou Fantom mwen monte wi. Wi, m jwenn yon lòt brikè! Papa rap la, nou poko vle pèdi w. Kòman w ye cheri doudou, m anfòm? Pa fimen twòp. Wè, m monte sou live la pou Fantom. M di mesye, m tèlman ap gade Fantom avèk t ap goumen avè m pou te fè yon ti foto avèk mwen. Epi avan yo voye ti foto a ban mwen kòm. Ki kote? T'as vu, il y a 5 ans. Sa gen konbyen tan? 5 ans. Kote m fè foto sa? Gad gwosè fal mwen te ye. M te bwè ti, m te bwè dlo koko. M te bwè ti dlo koko. Fantom pap sonje m non. Non, m pap sonje, m pap sonje. Bon pati nan sèl, gad bon bon, e sèl pati rap la avèk konsyans mwen wi papa, e tank moun wi ki rete. Aprè sa, gen pa, se pa tout bagay m sonje non. Depi lè m pran bon, bon pati boule ladann wi. Il y a 5 ans, c'était en 2018, hein. Se te ki kote nou te fè foto sa? Sa m te vin bò lakay ou avèk Bès Dioye, nou te vini anba. Oh, ok, ou te, ou rete ki bò? Ou gen memwa, apa m pa w la. Ou rete an Frans? Wè. Ah, ok. Ebyen, e lakay ou a m t al manje a? Li pa fè foto a moun kout. Ou vin Tande, e lakay, e vre, e lakay ou m t al manje lè m te vin jwe pou Bès Dioye a ou kisa? Non, m pa t al lakay mwen, sa m pa t la. M pa t a Paris, m te pati. Ok. Li di mwen pral fè m pliye, m fè foto a moun kout. Ou pa wè fè m pliye, ou fè fal mwen parèt men gwosè vre. Oh là là, mais en fait, franchement, ça fait tellement longtemps mwen monte sou live la, rien que pou m ka di w bonjou, hein, parce que. Ouais, m fè yo pran. Li pa t ap janm fè bagay konsa, non. Fat pa t ap pran. Rose, men nou zanmi, toi et moi, pou sa, bèl Non, e pa ke m pa t ap pran non, Rose, ban m di w. Non, m di w pa t ap janm wè bagay konsa. Pa t ap wè l. Non, se pa wè m pa wè. Non, men, e, madam Tim, pandan w ap pale la, papa, si m pa t fè yon ti panche, ou t ap lèd, wi. Kisa? Ou t ap lèd. Si m pa t fè yon ti panche pou foto a fèt, ou t ap lèd. Ou wè, ou to ban mwen, e bò senti m, wi. Oh, gon moun ki fawouche m ap, ban m yon bagay Fantom, Zimbabwe pi wo pase l. Zimbabwe pi wo pase l, wi. Eh, Fantom, m gon kouzen w ki abite a Paris ki wè foto a, li di m, mesye, m pa fè foto avè w non, paske m ap blazonèt. Li di m pi wo ke Fantom, gade kote w pran Fantom, Maestro Louko, li tèlman fawouche. M gon ekip fanmi, m gon ekip fanmi ki rete a Paris. Ou gen Maestro Louko, li lèt zanfan m. Wi, wi. Ti kouzen w. Li di m pa fè foto avè w, madam Tim, ma fè w wont. David B, wi, David B tou e bon patnè m. Nèg m leve timoun. Bon m ka di leve yon pati nan lavi, nan lavi m avè l tou. Non men, franchman, e avan yè wi, foto a notifye m. Ou sonje se te bagay ki te pase 12 oktòb, donk, wè, 5 an. Lè sa te vin a Bès Joe vre la, lakay la wi. Lè sa te di, ah, mwen m p ap fè krim, m p ap fè foto a moun kout non. Wè, m di a pa ba goumen ou l fè yon vye foto avè m wi. Tu sais, ça fait 5 ans foto a m toujou gade yo la, donk mwen. Ou konnen lè m fè foto a moun kout senti m fè m mal. Depi lè a m poko janm tounen Ayiti non. Sa w pèdi la kounya la? Se pa sa, m tèlman. E ou pa tounen menm kounya? Ou ale menm.